Fòtifye ou. Gen de priyè w al fè pou moun, ou pa al priye pou delivre l. W al priye pou ba l kouraj. W al priye pou l kapab mete sentiwon nan tay li, pou l suiv evènman. Se yon evènman. E n ap di tout kretyen lach aswè a, n ap di yo sa. Gen kèk sitiyasyon ladan l. Bondye pa antann retire w ladan l, men Bondye antann pou travèse l jiskaske l fini de par li menm. Èske nou konprann? Nou menm se sou delivrans nou kanpe, sou lapriyè nou kanpe. E li 7 sòm, e tout sòm ki gen a karaktè delivrans, nou li yo souvan. Men nou pa konn imaj pwogram nan. Sa fè demen maten n ap tann ou jisteman pou n kapab etidye le mécanisme de servir Dieu. Paske gen anpil nan nou la ki ere dans le désert. Nou pa konn sa n ap fè la, nou pa konn sa n ap regle. E lè w pèdi nan dezè, nenpòt moun ka kenbe men w wi. Nenpòt moun ka di w ale. Ou pa konn wè gen de moun li di w ann ale, menm li menm li pa konn wout la. Gade yon istwa. Yon moun fou ki mete yon bann wòch nan yon panye, epi l kouvri l. Epi l di, Sa k ap pote? Gon malerèz, podyab, depi maten li pa jwenn anyen, li pa fè okenn djòb, epi l di li menm. E pandan l di li menm nan, bon, yo chaje l panye wòch la, e l ap pote. Depi tan m ap pale la, l anba panye wòch la. Men li pa konn si se yon moun fou k ba l djòb la. Enben, l ap mache, l ap mache. Depi tan n ap pale la, l ap mache. Men lè l rive yon kote, li wè yo pa di l anyen, se mache l ap mache. Epi l di, Mwen menm, kilè m ap rive? Epi moun fou a di, Bon, menm mwen menm tou, m pa konn kote m pral. Alò, ou wè sa k ap pase? Èske ou wè sa k ap pase? Ou pa, yon moun ou di l mennen w, menm li menm tou li pa konn. M pa konprann anyen nan levanjil sa la, nenpòt moun ba tèt yo imaj de kondiktè, kondwi moun ke yo pa menm konn kote yo pwale. E des pères et des mères de famille ap swiv yo tou. Epi mwen menm m ap lapriyè pou yon diskisyon pete nan wout la pou kèk moun di yo pa pral ankò. Mwen se pou sa m ap lapriyè papa. M ap lapriyè pou kèk moun ki ap mache avèk entèl pou l di l pa pral ankò. E pou entèl al pou kont li, epi lè l wè l pou kont li, l a tounen. Paske li pa konn wout la. Se sa, mwen se priyè m sa mwen. Se priyè m sa. Pou bagay la gate. Mwen priyè m se pou bagay la gate. Men byeneme nan Lesenyè, bon, nou pase sa, nou pase triyang sa. Nou pase triyang sa, nou pral monte sou yon lòt triyang, men sèt fwa si, n ap pran yon sèl, n ap pran yon sèl lèt nan triyang sa. Se toujou la lèt D, men pa disip, men se le désert. Ou sonje lotrejou, nou te gen yon triyang, le jardin, le désert et l'église. Sa vle di nou te gen yon lòt triyang, nou te sèlman prezante l devan le pèp, men san detay. Le jardin, pour répondre à ce beau, à ce grand thème ki di, Bondye rele lòm e l di l, kote w ye? Kote w ye? La lèt D ki senbolize le désert, kote le désert li eksplike la réponse de Dieu à dega ke Satan le dyab fè nan jaden an. E nou jwenn lekti sa nan levanjil selon sen Matye chapitre 4 ke nou te li lotrejou, ki te prezante les trois reprises ke Satan le dyab te parèt a Jezi pou sekwe le plan de la rédemption. Nan levanjil selon sen Matye chapitre 4, ou konnen n byen, kote ke le dyab an tou premye lye te parèt avèk Jezi le pain quotidien. Li di, Si tu es fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent des pains. Jezi di, L'homme ne vit de pain seulement, mais l'homme vit de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Nan dezyèm repriz la, li parèt avèk vèsè, li di, Il est écrit dans la Bible, Il ordonnera des ordres à ses anges de te garder dans toutes tes voies, de porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Se sa l te di. Jezi reponn li, di, Il est aussi écrit que tu ne tenteras pas le Seigneur ton Dieu. E twazyèm repriz la, li prezante le royaume du monde et leur gloire. Li di, Si tu prosternes et m'adores. Jésus dit, Retire-toi de moi, Satan, car il est écrit, Tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu ne serviras lui seul. Sa vle di le désert ki yon repons a dega ke dyab la fè nan jaden an. Dyab la separe lòm de kreyatè li. Le Dieu Tout-Puissant ki te yon vizitè pou lòm. A chak moman li vin nan jaden an, vin wè mesye dam yo, vin pale avèk yo, konvèse avèk yo. Dyab la, li demonte sa, li gate relasyon sa, li gate vizit sa. Li chanje jaden an. Yon jaden ki yon jaden de délices, yon jaden ki awoze pa kat bra de flèv. Dyab la gate jaden an, li rive jiska fè mete mesye dam yo deyò nan jaden an. Men Kreyatè a ki sonje sa lòm ye pou li, kisa lòm reprezante pou li, li santi separasyon an pa ka fèt konsa. Li mawon batay, le ciel planifie le programme de la rédemption pou rachte lòm, pou tounen avèk lòm ankò. Men gen de fòmil ke nou ka obsève aswè a, fòmil jaden an e fòmil dezè a. Fòmil dezè a, Leseyè mande si yon moun vle swiv li, se pou l renonse a tèt li. E fòmil dezè a. E tandi ke fòmil jaden an, Bondye te pran lòm kòm yon patenè. Bondye dyaloge avèk lòm, li ba lòm dwa pou l chwazi, li ba lòm dwa pou ba bèt non. Sa vle di Bondye te dyaloge avèk lòm an se sans ke Bondye te pran lòm kòm yon ouvriye, kòm yon travayè. E tandi ke nan dezyèm fòmil, nan pwogram ki refèt nan dezè a, pa gwo batay sa k sot mare a, li mande lòm pou lòm swiv Bondye kòm en esklav, kòm en anfan, kòm en avèg, kòm en prizonye. Pou swiv Bondye. Paske swiv Lesenyè, li pa nan dyalòg, li pa nan diskisyon avè w. Pou yon moun mache avèk Lesenyè, se fò w renonse. Sa anpil moun pap ka dakò, y ap pran kèk ti vèsè pou vin di, Lesenyè te di mande w a jwenn, frape w va wè. Sa se bagay preliminè, sa se moun ki nan levanjil kindègadenn, levanjil anfantin, levanjil jaden danfan. Lè w rive nan levanjil adilt, levanjil segondè, levanjil siperyè, levanjil o pli wo nivo, levanjil high speed. Se levanjil ki di w ap sèvi Bondye, w ap mache ak Bondye, sa Bondye gen pou l fè a, l ap fè l, ou pa t menm bezwen priye, l ap fè l. Paske se yon pwogram. E lavi tout moun ki retounen vin jwenn Leseyè, li pwograme lavi yo. Se pa yon aksidan. Gen bagay ki rive nan vi w, se pa yon aksidan li ye, se yon pwogram. Li nan pwogram. Gen de lè, ou wè gon dlo nan je, gon chagren, gon tristès, li nan pwogram nan. Gon veksasyon, gon blam, gon desepsyon, gon wont. Mwen se tande m tande gon kantik yo chante, Seyè pa kite m wont. Kèkfwa Bondye, se nan wont lan l pran plezi. Se lè w wont lan w a sispann kwè nan tèt ou. Se lè l di Seyè pa kite m wont lan, leve tèt mwen devan ènmi m yo, on bann bagay. Non, kèkfwa Bondye vle se nan wont lan menm pou w rann kont vo w pa kapab. Wont. Ou wonte, ou konfi, ou fwote zye w avèk dlo ladan l, ou rann kont vre, tout baryè fèmen, ou pa kapab. E apati de se moman, kounye a w depann totalman de Dye. Kilè w depann de Dye? Aprè wont la. Se pou wont menm. Gen moun tout tan l pa wont, li pa p ret an repo. Gen moun tout tan l pa wont, li p ap kite sa. Gen moun tout tan l pa wont, kote w wè l bay fas li la. Konsèy pa ka fè l tounen. Chita ansanm pa ka fè l tounen. Men se pou l wont menm. Se aprè wont la, l oblije tounen lafas. E l pran yon lòt direksyon paske l rann kont vre l pa kapab. Ou wè kan nou konn ap eksplike yon moun yon bagay epi l ap pran pòz konnen l. Li kwè nan tèt li. Si w te kwè konsa, ou ta fè l. Men aprè wont la, ou oblije fè silans. Se pou w wonte, se pou w konfi. Imedyatman w wonte, ou konfi, kounye a gen mwayen pou Bondye manyen dosye a. Sa vle di, e otè ki ekri kantik sa a, mande l pou l efase liy sa ki di pa kite m wont lan, se pou nou wont menm. Men byeneme nan Lesenyè, levanjil li mande jodi a, se enstwi pou n enstwi moun ladan l. Moun pa ka vin antre nan levanjil tankou moun k antre nan yon jaden. Menm lè w t antre nan yon jaden, men fò w ta salye jere w, paske gen jaden ki gen gwo chyen. Gen jaden pitit, si w pa rele, frape, fè yon bri pou jeran an gentan al mare chyen an. M pa konn sa w ap devni nan jaden sa a. Alò si jaden ou pa ka antre konsa, men pa levanjil pou nou antre ladan l konsa, san eksplikasyon, san anyen, li fèk parèt. E kèkfwa pastè yo, yo toleran tou. Lè nou di yo toleran, Nèg la vin konvèti, li poko menm gen langaj evanjelik, nou gentan mete l sou chè. Li gentan sekretè, kenbe lajan. Bon, kilè n ap ba l tan pou l konvèti? Hein, pou l suiv le Seyè, pou le Seyè defèt li. Avan yè, misye vin konvèti la, poutèt li pake yon Lexus deyò a, pastè a gentan di l bezwen. Sa pou w fè kanmarad la? Ou bezwen. Pou y al met non li, talè l sekretè, talè l chita pastè, talè yo ba l kenbe layòl, trezorye. Ou wè levanjil sa a? On bann rekri. Yo kwè, alò petèt nan peyi etranje, ou konnen gon egalite, gen lalwa nan peyi etranje, se yon peyi moral. Men lakay papa, depi nèg la parèt la, l ka di yon de ti mo fòse, mèt entèl. Yo gentan chache chèz pou li, papa. Yo vin mete l devan. Pou pastè a fè l salye pèp la. Li pa menm gon langaj evanjelik. Li pa ka salye pèp la poutèt li mèt entèl. E sepandan, malgre l mèt entèl la, se pou yo fè l konnen ke levanjil se une nouvelle philosophie. Se sa. Li mèt te sesi, l te sela kote l ye a, men depi l ap antre legliz, se pou l konfòme l, paske la a, se yon kòmansman de lèt ABC evanjelik. Amen. Menm lè nan seminè a l te dwayen oubyen kote l te ye a, men l ap antre la a, nou pa ka ba l jerans. Paske gen de lè y ap entwodui yon nonm sou chè, poutèt li te avoka, li te enjenyè, li te mèt entèl, ou pa ka entwodui l la kòm mèt entèl. Se pou entwodui l de la fratènite. Li avoka, li mèt sesi, sela. Ou pa ka prezante l mèt la. Non, pa fè sa. Pa vin derespekte moun la. E la gon langaj, la gon pwosesis. Se agwonòm entèl, agwonòm entèl, al entwodui l nan jaden l. Lè l ap montre kijan pou yo plante pwa, konbyen grenn pwa pou yo met nan twou, pou yo plante pye bannann sou liy. Sa se bagay jaden. Men legliz gon langaj. Legliz gon filozofi. Jodi anpil gran mesye yo, yo separe chè a zanmi yo, a kòlèg yo, kèkfwa ou wè legliz la, ou wè se moun sesi sela ki a laparèy, ki devan, kèkfwa ou konn soti ou pa satisfè, se yon bagay moun, pa yon bagay lafami k ap regle, e moun ki vin pou nanm yo pa jwenn anyen. E kèkfwa gen moun si se li nou te mete nan pwogram nan, li pi mye plase pou l ta beni pèp la. Paske se l'homme du peuple. Bondye prepare l pou sa. Nou fè espre, nou ba l dirije ti sèvis òdinè, men lè bagay la gen moun k ap vini, nou fè pwogram nan, nou bay entèl kòm moderatè, se nan men n kay a ye, li k ap vin pa. Sa l ap di la a? Ou pa wè Jezi, avan Pyè ka fè gwòsè diskou sa a, Diskou inogiral de legliz primitiv sa a, le jour de la Pentecôte, Jezi detaye Pyè. Ou ta pran Pyè le long de la mer de Galilée an Matye 4. Jezi di, Suivez-moi, men yon Pyè brit. Jezi travay Pyè. Gen yon kote Jezi trete Pyè Satan, arrière de moi, Satan. L ap pare Pyè. Gon kote Jezi di, Monsieur, cette nuit, je serai pour tous une occasion de chute. Pyè leve men, Pyè di, Seyè, menm lè tout nèg ta vire, men mwen menm. Li di, Pyè, avan kòk la chante, w ap renye m twa fwa. E de la cour du souverain sacrificateur, l ap entèwoje Jezi a de gwo souflè pou l ap di l, Devine qui t'a frappé. Pyè tranble nan lakou a. Pandan Pyè ap chofe a, gen yon sèvant ki dirije l dwat sou Pyè, l di, Mais tu étais avec Jésus. Li di, Non, je ne connais pas. Ah, gon eprèv wi la, gon lekòl wi la. Gen nèg ki sou chè a, se pa yon so kabrit li pran l vin sou chè a, se yon pwosesis. Sa fè ou menm ki vin avan yè, pa vin ranvèse l, ou p ap kapab. Gen moun ou pa ka ranplase. Amen. Ou mèt te etidye, ou mèt te gen kaye, gen moun ou pa ka ranplase. Ou ka gen kaye, men ou pa gen gras. Ou mèt te fè tout nwit w ap bat bèt, dòmaliv la bò tèt ou, gen moun ou pa ka ranplase. Se yon foli ou gen, se yon pretansyon ou genyen, ou leve vwa w pi wo, ou te fè plis klas pase l, ou fè rechèch pou konn ki kote l te lekòl, ki nivo li, men e gras la? Yo rele gras la gras enfini. Yon moun ki dans la grâce, ou pa konn nivo l. Yon moun ki illimine par la grâce de Dieu, se moun ou pa ka pati dèyè l. Paske se yon moun ki en route vers l'infini. Kòm yè swa nou t ap chante, trete Bondye te siyen avèk nou an, se ajamè. E ajamè sa a, yon moun pa ka swiv nou. L ap pèdi. Gen moun si w swiv li, w ap rive yon degre w distrè. Gen moun w ap anmède, gen moun w ap nwi, si w pa ba l legen, w ap rive yon degre w distrè ak tout fanmi w. Gen moun ou pa ka pouswiv li, wout li long. Sa fè nou di kretyen yo pran anpil prekosyon. Ou menm k ap chèche Bondye, fè levanjil la, kòm demen maten nou gen pou nou rankontre, fè levanjil la avèk swen. Paske se sali k la, le salut. Lè la chair détruite par la maladie, il ne reste que le salut. Lè doktè a retire yon sen, kounye a ou vin vilnerab, kote ke ou pa gen ekilib sanitè. Ou pi pre laba ke bò isi. Il ne nous reste que le salut. Lè pye a enfekte, sik la pete nan tout pye a, e daprè dènye kalkil medsen an fè, li wè se pye a pou l retire paske enfeksyon ap monte. Kounye a ou gen yon pye edmi. Il ne reste que le salut. Lè w sou beki, lòt pye a sispann. Il ne reste que le salut. Lè anndan pa yon ilsè, anndan estomak gate e li devlope pou yon respirasyon ki gen yon enfeksyon ladan l, sa vle di anndan tonbe an pouriti. Il ne nous reste que le salut. C'est le trésor, le trésor par excellence, le trésor final. Lè zye a katarak la rive, li kouvri limyè ou pa wè. Malgre linèt, malgre yo grate l, men ou pèdi vizyon, ou pèdi vi a, ou wè gwo, depi 6 è di swa ou pa wè. Fò se yon moun ki kondwi trezò, le salut. Le trésor final. Wi, se trezò a sa. Le salut. E sali sa, nou pa ka pran l avèk lejète. E le Senyè ap rele nou, l ap mande nou kote nou ye, paske li gon bagay li pwograme, li gon bagay li planifye pou nou. Se pa wout ou sa. Ou pèdi, vous avez égaré la route. Ou pase par des sentiers détournés, se pa wout la sa. Ou te vin antre nan levanjil pou le salut, men ou pa t vin antre pou plas. Ou pa t vin antre pou nèg sèvi avè w kòm enstriman lè l bezwen joure pèp la pou se ou l bay preche. Gen de lè w kanpe w ap preche e voye yo voye w. Ou pa t dwe òm de Dye pou moun ap sèvi avèk kòm yon ti tonton a pil. Se pou l parèt figi l pou l regle sa l ap regle a, men l pa dwe kache dèyè w. Sèvitè Bondye w ye, ou pa t dwe antre nan won sa a. Ou koute Bondye chè. Batay sa k te fèt nan le dezè sa a, se yon batay ke le syèl fè l, e le syèl tèlman konnen batay sa ap koute, li bati legliz la avèk fòs ponyèt li, e li di, et les forces du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Je te donne les clés du royaume des cieux. Ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux, et ce que tu délieras sur la terre sera délié. Paske l konnen legliz se yon deklarasyon de gè. Men malerezman, nou pa konprann enpòtans legliz. Nou pran legliz pou nenpòt kwa, nou pran legliz nenpòt jan. Ou anndan legliz, ou toujou gen menm vye mès la, menm vye jouda, menm vye pale sou moun, menm vye gade rad moun, gade sandal moun. Legliz te dwe gen yon lòt imaj. Se sèl sosyete ki te dwe gen ladan li sa k rele la concorde. Nou t ansanm la, nou pa nan fè patizan. Mwen, m t antre nan levanjil, m antre legliz. M se pitit malere, pitit sòyèt, m pa ka al antre nan ran gran prela. Manman m vye malerèz, ap vann dous pista devan lekòl. Pa menm ka fè yon ti manje byen menm. Se sèl ledimanch, lè w te resi jwenn yon ti manje, ou jwenn yon ti sòs pwa la, se yon gwo efò. Alò, lè Leseyè rele vye moun sa a, k ap kase ti bwa nan recho, mete pa gen chabon sa a, Lè Bondye pran menm jouk nou menm tou l met bib, nou pa ka antre nan gran ran. Nou se ti pwason nou pa ka swiv kouran. Lè yon nonm bezwen regle yon bagay pou l regle l li menm. Sa fè lè nou menm n ap preche yon revèy nou pa bezwen pastè a te chita avè nou rakonte nou anyen. Nou nan lapriyè. Li pa ka voye nou vin joure moun pou li. Li pa ka voye nou vin di bagay, vin pwone. Sa fè nou menm nou gen yon liy espesyal. Gen moun lè l bezwen yon bagay nan asanble a, l gen nèg pa l, li chita avè l, li voye chache l, vin fè revèy pou li, pale pou li. Lè w konn se Bondye k ap pale avè w, w ap pran yon kout manje rechofe, yon bagay ki te la yè deja, w ap pran yon kout maykowev. M te gen yon revèy, m te gen yon revèy m t ap preche nan legliz. Epi pastè a, li di, Sèvitè, bon, finalman, revèy la pral rive la, e legliz la kanpe. M di, o! An pap gate revèy la pastè. Li di kòman? M di ou pa gen dwa di m anyen non. M sou jenou m ap lapriyè, ou pa gen dwa di m anyen. M pa bezwen konn anyen k ap pase legliz la. M ajenou mwen menm, se pa yon rapòtè m ye. M vin preche levanjil. Si yon moun tande yon bagay di bagay la sanble w, se nan bouch Bondye m pran l. M pa pale a moun, m pa renmen pale, chita, ni flannen, mache monte desann, non. Nou nan yon retrèt, n ap preche levanjil, nou se pòtvwa de Dye. Si w ap di yon bagay nan mezon an la, nou demare. Pou n pa tande anyen, pou n pa vin nwi lè Bondye ap pale avè nou kòm pòtvwa. M di pastè a, m pa bezwen tande anyen w ap di la, paske mwen m sou jenou. M di antouka glwa a Dye. E se pa vre. Se yon revèy kanalize, yon revèy trase. Alè revèy la ap preche vre, revèy deraye. Kèkfwa, dlo a pa pase nan kanal la, li gaye toupatou, monte sou sifas la, li mouye atè a, ou konprann, moun ap pase, glise, tonbe pip. Paske dlo a pa pase nan kanal la. Lè yo kanalize dlo a, papa, yo kondwi l nan anbouchi, ou konprann. Men lè se dlo a k ap fè wout li, li pase nenpòt ki bò. Moun k ap pase, glise pip. Machin kole, patinay, paske dlo a pase. Gen dlo k pap pase nan kanal non papa. Ap pase an dezòd. Gen dlo se dlo dezòdone. A lè pastè a wè revèy 2 semèn sa, depi sou premye semèn nan revèy la kite ray la, misye santi si l kite revèy sa pran dezyèm semèn sa. Nan premyè semèn nan, misye kanpe, misye di bon revèy la fini, pa gen revèy ankò, se yon etid n ap fè, priyè. E se sa l te konprann, e pa sa. Se pa Bondye k ap pale. Kite Bondye pa. Ah, kote misye bloke revèy la tou, legliz la chire chh nan men. Paske gen yon vitès, ou pa rete cheval nan pa dlo. Gen de machin ou rete a vitès li ye a, li p ap ka ret pou chapo. Ah, legliz la chire nan men n wi. Vil la sekwe wi. Ah, pastè a nève, l vekse, l joure, li joure m sou chè. Li di anpil pawòl kont mwen sou chè. E l gon pitit li k deplase pou al lakay mwen, m pa konn sa l t ap vin fè, men l ap vin lakay mwen. Paske levanjil sa li destabilize, li kòm yon viris. L atake tout sistèm nan, li ebranle sistèm nan. Se pa sa yo te prevwa. E misye frape m. M te gen pitit mwen nan lekòl li. E m ap fè yon efò pou m wè èske chòk la rive lekòl la tou? Èske chòk la touche timoun yo tou? M al lekòl la nan direksyon an, m ale, m al pale a direktè a, m al suiv. Nan langaj li, chòk la poko rive lekòl la. M ap suiv, m ap lapriyè. Gen yon delegasyon de 24 jèn gason ki vin jwenn mwen nan lakay. Yo di m, Telor, monchè, nou vin priye avè w paske pastè a, sa l fè a pa bon, sesi, sa la, li pale sou chè, li lonmen non. M di, mesye, mwen a pastè a nou pa gen anyen. Paske mwen menm m pa yon fabrikan, se vann yo ban mwen. Si sa pastè achte nan men m nan, li ta wè li gen yon bagay ladan l ke l pa renmen, se moun nan k fabrike l l ap mete, se pa mwen menm. M pa gen anyen avè l. Paske mwen m se yon machann dous, m ap vann dous. Si w ta jwenn yon cheve nan dous la, e pa mwen k mete l. Se vann m ap vann. M pa gen okenn pwoblèm avè l. M di, mesye, nou mèt priye avè m, kòm se priye nou vin priye avè m, men mwen a pastè m pa gen anyen. Paske mwen menm se distribye yo ban m distribye, vann. Men e pa mwen k fabrike l, m pa konn resèt la, m pa konn anyen. Se di yo di m di. Men m pa chita a pèsonn, m pale fou. Paske Bondye ploge m. A, pandan bagay la ap fè kous li, eskandal la pete, legliz la chire, boulvès. M pa konn sa Bondye al di pastè a. Pastè a kounye a l vin ap chèche m tankou chen fou. Pandan m al preche Kafou, yo di m li fè 5 vwayaj lakay la. Frè m, si se pou Bondye w ap travay vre, pa fè Bondye non, se pa yon estati li ye. Li gen zye pou l wè. Li gen zòrèy li ka tande. Anpil de fwa, nou defann koz yo, fò di se travay pa nou. Men kite Bondye travay. Bondye n ap sèvi a, li gen zòrèy, li ka tande, li gen pye, l ka pwodui de deplasman, li gen men, l ka touche, li gen bouch, li ka pale. Alelouya. Yes, Lord. An nou sispann pran defans pou Bondye. Ou di yon bagay moun pa dakò avè w poutèt w ap make moun. Bagay w a pa de Dye. S'il de Dieu, men Dieu défendra sa cause. Sa w bezwen pou tèt ou di yon bagay, gen moun ki pa dakò pou make yo, ou pa alèz avè yo, ou fwa avè yo. Lè yo di w bonjou, ou pa reponn yo byen. Sa w genyen, pitit? Sa w ap fè? Di tout moun sa w ap fè. Mèsi Seyè. Si se yon bagay n ap fè antre nou, fè li. Men si se bagay Bondye n ap fè, men gen Bondye. Paske Bondye pa nou an, yo pa priye nan pye l. Menm yon moun k ap priye devan yon estati, li gen zòrèy. Mèsi Jezi. Gon sèvitè ki kanpe nan Som, nan Som 130, li di, Que tes oreilles soient attentives à la voix de mes supplications. Sa vle di zòrèy Bondye tèlman sansib, li tande menm soupi. La Bible dit, et nous, nous savons ce qui convient de demander dans la prière. L'Esprit intercède pour nous par des soupirs inexprimables. Kèkfwa gon bagay ki pase w, li retire langaj ou pa ka pale, epi w di, Le ciel ka entèprete sa. Li konnen. Le ciel konnen lè nou monte zepòl yo. Le ciel konnen lè nou frape pye yo, sa sa vle di. Se pa tout moun k ap kanpe fè deran, se pa tout moun k ap defann koz, men gen moun ki swiv le Seigneur dans le silence. Men pandan n ap fè silans lan, anndan n ap ravaje, anndan n gon pwanya, anndan n gon bagay k ap entwodui anndan n. Bondye konn sa wi. E sè m, kite m di aswè a, Bondye konn konbyen gout dlo k sot nan je w wi. Bondye gon rezèvwa. Bondye konn konbyen moun ki fè w kriye wi. Bondye konn konbyen moun k atriste w wi. Bondye konn konbyen moun ki foule dwa w anba pye wi. Bondye konn konbyen moun ki pran w kòm kapèt pou vin siye pye wi. Siye sandal, siye soulye, siye boyo, siye tenis, siye zago. Bondye konn tou sa. Bondye konn tou sa wi. Bondye resevwa tout gout dlo k sot nan je w wi. Gen moun k ap fè w kriye l pou yon plezi. E kite m pwofite di legliz la sa aswè a, Bondye gen 3 fason l trete dlo nan je. Gen de lè li vle w kriye menm. Se pou w kriye paske syèl la ouvri vàn. Ou mèt vire kò tankou vèmisèl nan soup se pou w kriye menm paske syèl la ouvri vàn. Hein gen lè syèl la dakò kriye a wi syèl la dakò wi se pou kriye menm e se pou tout moun pran plezi pou fè w kriye ou konn fè tout efò pou fè yon moun plezi epi lap mache sou dwa w ou pa konn wè ou al pran yon goblè w ban moun yon ti dlo pou l bwè epi l di w li pap bwè li pa respekte le fèt ke w deplase li poutèt ou soumi devan li li fè espre lap pase karaktè w anba pye li fè espre menm. Li kraze nen w. Bon kouraj. Ou pa konn jan pou fè pou sèvi l ankò. Gade ou bliye tèt ou pou sèvi l epi li menm li fè espre l ap kraze santiman w anba pye. Bon kouraj. Bon kouraj sè m. Petèt ou ka viktim yon moun k ap pilonnen w. Tout efò w fè gade ou bliye tèt ou nan manje a, ou bliye si w konn manje sèlman pou ka satisfè l, fè l plezi. Ebyen l ap pwofite, l ap, li se yon sadik, l ap banboche nan pèn ou, l ap banboche nan doulè w, poutèt li wè yon dlo nan je w, l ap pwofite. Yon sèl bagay pa bliye, Bondye li gen 3 fason li trete dlo nan je, li ouvri vàn nan, wi vàn nan louvri, kriye maten, kriye a midi, kriye aswè, bwè dlo nan je w kòm brevaj, paske vàn nan louvri. Alelouya. Yeux rougis par des larmes. Wi, vàn nan louvri. Gon dezyèm fason ke le Senyè trete dlo nan je, li redwi volim nan, li redwi e pousantaj aktivite dlo a k ap fonse a, li redwi. Li pa vide menm jan ankò. E li ba w sèvyèt pou kenbe nan men w chak fwa dlo a fè w parèt, paske li p ap vide a flo ankò, paske Kreyatè a redwi volim nan. Gen yon sèvyèt chak fwa dlo a parèt. E gen yon twazyèm fason li trete dlo a, li fèmen vàn. E tout moun k ap fè w kriye yo, yo mèt fè tout sa yo vle, lesyèl fèmen vàn nan, nou p ap kriye ankò.